Fanatik yo, jodi a 14. E tout sa n ap gade la yo, tout sipriz sa yo n ap gade nan videyo a la, m chwazi fè l pou m fè moun ki toujou ap fè kè m kontan plezi. Si n ap gade, n ap gade e de pwojektè sa yo m mete la, se jis lè moun nan vini, televizyon sa yo, se jis pou nou gade ti fim nou, pou nou enjoy. Li gen pou l vin kote m la. Sa vle di li deplase, l ap vini men m prepare sipriz sa yo pou li, li pa konnen. E li pa lwen rive la, m pral dèyè l pou m montre l sipriz sa, pou nou wè reyaksyon l. E lemond antye pral tou dekouvri kiyès ki mennaj mwen. Rezève jou sa, dat sa egzakteman pou m te montre lemond antye li. Antouka, n ap swiv ansanm avè m. Tchaw! M pral dèyè l. Ret sou. M pa pral dèyè l nèt non. M ap pran l devan pòtal lakay mwen an epi pou m antre ansanm avè l pou m fè l sipriz la. Wololoy! Sen Valanten li ye! N ap byen gade la fanatik yo. Astrid prèske rive sou mwen. M ap fè lè. Li m ap tann la m nan lari, li prèske rive. E fanatik yo m ap mete sou mwen wi. Kameramann ou ka koupe lè Astrid prèske rive m ap fè w replay ankò. Ou tande? Fanatik yo men Astrid li rive sou mwen. Bonswa bebe. Bonswa, kòman w ye? Poukisa kamera sa men? Si w t ap fè tounaj cheri ou t ap rele m pou te di m sa epi m vini kamera kanpe sou m. Se pa tounaj m ap fè, se jis m anvi fè w yon pwopozisyon pou 14 fevriye a. M pa konn si w ap ban m aksè pou m bouche zye w ansanm avè m, silvouplè. Men w pa t di m sa non, ou te di se sòti nou t ap sòti, ou te pale m de. Ya egzakteman. Men kounye a la m gen yon sipriz pou ou. Sipriz? W ap ban m aksè pou m bouche zye w avè m menm silvouplè? Cheri, m fon ti jan pè bagay sipriz sa. Pa bezwen pè. Jis yon sipriz. Ebyen ok, m fè w konfyans. Leve pye w. Nou prèske rive. M fè w konfyans. Pa gen pwoblèm cheri. Ou mèt fè m konfyans. Oh! Kite twofe m la blan. Kite twofe m la. Kisa m fè w? Bon ou fè moun tete wè m fè m fè w tete. Ou t ap gen fèt lè w pa di m sa. Sa k di w s on fèt menn? Sa k di w s on fèt? Kòm kisa? Pou kanpe si t ap gon fèt la ou pa t ap konnen gon fèt menn? Jodi a 14 fevriye kareman menn m prepare yon sipriz pou ou. Mesye! Gade koze oh 14 fevriye. Kote mwen tou tonbe 1 2 tonbe rete yon pakèt aste lap jwenn wi tonton lap jwenn wi. Ah wap tchip mwen kounya Wap tchip mwen kounya Ou vin fè grimas w bay sa oh. Sa vle di e sipriz sa w te gen pou mwen menm non? Wi wi cheri. Blank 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 blank. Yo yo demaske w la menn antre soti menn. Soti bòs. M di w soti. Kounye a m fache wi bòs m ale soti nèg. Kite sa yo la fè vit. Kite sa yo la. Yo di w kite sa yo kite sa yo fè vit. Kite yo mwen. Yon sèl bagay m ta fè w wi men banm. M vrèman dezole cheri. Ou vrèman dezole? Ou vrèman dezole? Ou wè koze? Astrid fache, m pèdi yon bagay nan Astrid, Blan fache. M pèdi kòb m nan. Kidonk m pèdi Sa w di m la? M depanse pou granmesi.